Frères et sœurs, bonjour. M swete ke jou yo byen pase jiska prezan. M kontan avèk nou ankò. Jodi a se samdi 30 janvye 2021. Nou ap avanse nan devosyon nou. Plan Bondye jodi a se pou nou pale de la multiplication des églises. Nou genyen yon responsablite. Letènèl ba nou yon responsablite pou ke nou priye pou des églises miltipliye. Jezi ba nou yon parabòl nan, ann gade ansanm lan nan Matye 16, Matye 16, vèsè 2 e 3. Farizyen yo te poze li kèlke kesyon, men de kesyon de pyèj, kote ke yo di l konsa ke pou yo montre li yon siy. Jezi reponn nan vèsè, ann kòmanse nan vèsè 2. Jésus leur répondit, Le soir vous dites, il fera beau, car le ciel est rouge, et le matin, il y aura de l'orage aujourd'hui, car le ciel est d'un rouge sombre. Vous savez discerner l'aspect du ciel, et vous ne pouvez discerner les signes des temps. Nou kapab konprann tout gwo syans sa yo, epi tout sa ki fèt devan nou, nou pa ka disène sa. Donk, se konsa Jezi te reponn yo. Nou wè, pafwa, nou ale trè lwen. N ap chèche yon bagay ki la bò kote nou. Yon egzanp, ou gen dwa rete konsa, ou genyen kle machin ou nan men w, oubyen ou soti nan market, w ap chèche bous ou. Men sa pa janm vin nan tèt ou pou ta gade nan machin nan, ni pou ta gade nan pòch ou. Sepandan, ou tout kote w ap gade, w ap chèche, e kote k pli pre w la, ou pa gade la. Ebyen, se menm jan la parole de Dieu prezante nou pa an legliz gon enpòtans. Pafwa n ap fè de, nou fè misyon ki byen. N ap chèche de kote ki lwen pou n ale nan misyon. Tandike bò kote nou an la, gen de zam pèdi. Pa menm gon misyonè ki vini bò kote yo menm. Isi Ozetazini, gon statistik ki montre ke pou chak anviwon 4000 legliz ki fonde pa ane, gen anviwon 3500, 3700 ki kraze oubyen ki fème. Sètadi, pandan legliz ap fòme nan sosyete a, legliz ap kraze tou. Nou toujou bezwen gen yon nesesite pou nou miltipliye de zegliz, olye ke pou nou kite ke pòt yo ap fème. Legliz se yon bagay ki bezwen tout kote Ozetazini. E ankò plis, dans le monde entier. An Ayiti, chez nous, an Afrik, tout kote. Paske gen kote sou tè a, moun poko janm tande le nom de Jésus. Legliz se yon bagay ki bezwen tout kote. Ni nan lavil, ni a la kanpay. Fò nou priye Bondye. Nan priyè nou, n ap priye Bondye pou l voye des hommes et des femmes ki vrèman anime par la parole de Dieu. Des hommes et des femmes ki genyen Lespri Sen sou yo pou yo ouvè legliz, pou ke yo ouvè teren an pou mennen plis moun bay Letènèl. Koulye a la, frè m ak sè m yo, n ap viv nan yon moman ke nou gen dwa pa janm viv moman sa ankò. Pandan ke n ap viv nan yon mond ki boulvèse, yon mond ki twouble pa viris, yon mond ki twouble pa des conflits de race, li ofri nou pi gwo opòtinite ki te kapab egziste pou ke nou fè evanjelizasyon, pou nou ouvè des églises. Paske se nan moman de kriz, se lè sa ki genyen pi gwo opòtinite. E se moman sa ke n ap viv jodi a. Nou wè des choses extraordinaires ki fèt pandan ke n ap viv nan covid la. Nou pa janm panse ke de teknoloji, de platfòm tankou Zoom, tankou otrè platfòm, si yo te ka osi itil nan sosyete. Mwen menm pèsonèlman, Zoom pa t yon bagay ke m te janm wè avèk tan danplè ke li genyen jodi a. Poukisa? Paske pa t janm gen yon kriz. Jodi a m sispèk ke gen plis moun ki tande levanjil ke 3, 4 an de sela. Paske legliz pa t gen nesesite pou yo te dan lè, pou yo te nan dè medya, social media tankou jan yo di. Jodi a gen plis moun ki ekspoze a Zoom, yon moun gen dwa lakay ou. Lontan, yon manman ak papa te gen dwa leve, y al legliz pou kont yo. Timoun ki pa ale al pa wè anyen. Ebyen jodi a vwazen an ka wè sèvis legliz li. 3, 4 vwazen ka wè l nan Zoom. Letènèl toujou ofri yon opòtinite nan tan de kriz. Ebyen se moman sa pou nou priye, pou ke nou fè enpak, pou kriz sa, olye pou l ta vini pou l detwi limanite, men osi, men plito pou nou itilize li kòm yon opòtinite pou levanjil fè enpak sou lavi moun. Paske pa bliye, ènmi an pa osi entelijan ke jan l panse a. Paske li fè anpil erè deja. Pafwa, e an plizyè okazyon, sa ke li etabli devan nou tankou yon pyèj, ebyen se menm moso mato sa a, nou kapab pran li pou nou kloure planch, pou nou fè dè choz ekstraòdinè. Priyè nou pou jounen jodi a, se priye Letènèl, se mande Bondye pou l voye dè ouvriye sou chantye a, paske travay la anpil, nou pa ka tout kote, men n ap mande Bondye pou l voye dè ouvriye, dè zòm e fanm ki ranpli de Lespri, ki vrèman kwè nan travay la. Pa moun, pa dè bizismann, men moun vrèman k ap travay pou la glwa de ton wayòm, Senyè Dye. Se pou sa ke n ap priye, pou nou wè miltiplikasyon dè zegliz, pou fè dè disip. Se bi priyè nou sa, jodi a. N ap priye pou kwayan yo, pou yo gen yon volonte pou yo patisipe, pou yo kapab atenn moun ki pèdi nan kominote kote yo ye a. Ou pa bezwen al lwen, nan zòn kote w ye a, pou nou wè si nou kapab atenn yo. Moun ki pre nou, ki pa janm tande levanjil. N ap priye Bondye pou l fè nou mache sou yo, pou n avanse sou yo, pou n envite yo. Paske legliz la, li kòmanse nan yon konvèsasyon avan ke li antre nan yon bilding. N ap osi priye pou ke nou, pou gen moun ki kontribye, pou nou kapab kontribye a devlopman legliz, non sèlman finansyèman, pou nou envesti nan wayòm nan. Paske la parole de Dieu di, kote kè ou ye, se la trezò ou ye. Pou nou envesti avèk lajan nan pòch nou pou la construction des églises. Men si nou pa genyen mwayen de finans tou, nou kapab bay tan nou, nou kapab bay kouraj nou. D'une façon ou d'une autre, n ap priye pou nou patisipe à la multiplication des églises. E osi, priyè nou, se pou alyans ke legliz nou anba obedyans li, pou l kapab gen yon apèl, pou l kapab resevwa yon apèl ki vyen dirèkteman du ciel, pou ke l kapab miltipliye dè zegliz. Non sèlman pou nou genyen, pa egzanp, yon bon Samariten Lawrenceville e dan kèlke zòt zandwa, men osi pou ke nou genyen anpil, anpil, anpil lòt bon Samariten e tout lòt egliz ki asosye avèk alyans ke nou asosye avèk li a. Nou priye pou alyans nou an, pou li miltipliye, pou gen dèzòm e fanm k ap travay darachpye pou grandi wayòm nan. Se priyè nou sa, la multiplication des églises. Frè m ak sè m yo, an nou priye. Senyè Dye, nou di w mèsi, Papa, pou yon nouvo jou. Nou di w mèsi, Senyè, pou pawòl ou. Nou di w mèsi, Senyè, pou konfyans ke w fè nou, ou ba nou responsablite pou nou patisipe sou travay ou, pou nou patisipe à la multiplication des églises. Se volonte w sa, Papa m. Nou di w mèsi, Senyè, pou semèn sa ke ou te ba nou pou nou te pale de evanjelizasyon, paske se misyon sa ke Jezi te ba nou avan ke l te kite tè a. Li te di nou ale, fè des disciples, batize yo e ansenye yo. Senyè Dye, nou di w mèsi pou tout opòtinite ke nou te genyen pou nou te priye pou pitit nou semèn sa, pou nou te priye pou les adolescents. Nou di w mèsi, Senyè, pou gran privilèj ke w fè nou pou nou kapab de sòlda, Senyè Dye, nan travay ou. Nou di w mèsi, Papa m ki nan syèl la. Nou leve notre alliance devan ou. Ke administrasyon ki an tèt alyans la, ke yo kapab enspire pa Lespri Sen pou ke yo kapab grandi. Ke dè zegliz fòme nan zòn kote moun pa janm tande le nom de Jésus. Senyè, nou priye ou, nou glorifye ou, nou di w mèsi pou onè ke ou fè nou, pou nou kapab fè pati de travay ou, Senyè, de pwojè ou. Dieu Tout-Puissant, nou priye ou, ankò yon fwa, nan non Jezi, ki pitit ou, k ap renye, k ap entèsede pou tout petisyon nou yo devan ou, Senyè. Nou di w mèsi, Papa m ki nan syèl la. Ke tout glwa, tout onè pou ou e pou ou sèl. Tout fòs, tout pouvwa, se pou ou yo ye, gran Dye. Nan non Jezi. Amèn. Frè e sè, se te yon plezi pou m te avèk nou pandan semèn sa. M swete nou yon bon samdi e ke pou nou rete fèm dan Lespri Sen. Paske Jezi renmen nou, Papa nou renmen nou. Ke nou jwi de privilèj sa, men sitou atravè evanjelizasyon, pou nou mennen dotr osi a jwi menm privilèj sa ke nou jwi a. Ke Bondye beni nou. Se te yon onè pou mwen pou ke nou te resevwa mwen anndan kay nou pandan semèn sa. Ke gras Bondye avèk nou. Stay safe in the name of Jesus.